m panse gen moun, se si e sèten opinyon yo ap diferan de pa m nan, men gen kèlke moun tou ki ka wè lojik ou petèt ki ka wè ke sa m ap di a pasyèlman vrè pou yo. M pa di l vrè nan tout entegralite l non, men swivan reyalite kazi totalite moun yo, an bon kreyòl, swivan reyalite majorite moun k ap viv Etazini, donk mesaj sa ka vrè. Kisa mesaj sa a di? Monchè, mwen m di kèlkeswa moun nan, si w remake byen, w ap viv Etazini, ou se yon esklav di sistèm finansye. Sètadi, ou se yon esklav di sistèm ekonomik ameriken. Ou se yon esklav finansye. Ban m rektifye l. Ou se yon esklav finansye, ou se yon esklav di sistèm ekonomik ameriken. Se pa mal m ap pale peyi a, paske w ap viv ladan l, m ap viv ladan l. M p ap pale peyi a mal. Sepandan, m ekspoze reyalite amerikèn nan. Kisa reyalite a ye? Reyalite a, se ke tout moun k ap travay la, ou gen 2 chèk. Ou gen 2 chèk. 2 chèk sa yo, yonn nan chèk yo pou w peye lwayaj, lòt chèk la pou w peye asirans, machin, manje, cable, sa yo rele televizyon, e jan pas. Sètadi,